Mesye, m popilè vre mesye, m popilè anpil mesye. M al sou TikTok tèlman moun voye videyo ban mwen. Y ap pale de animatè 1000 goud, 1000 goud, 1000 goud, 1000 goud. Pou sa se avè m nèg yo panse men? Why? Why nou fè sa mesye men? Why nou fè sa mesye men? Poukisa lè yo pale de 1000 goud se avè m nou panse mesye? Bon, m se yon nèg tou, depi m kwaze yon nèg, mwen di w se rap mwen genyen, se avè l pou m pare kou. Paske se la m ap travay. M pa t ap travay nan biwo, m pa t ap travay nan sesi, m pa t ap travay nan sela. E m vin konprann tou, m te oblije fè nèg yo peye, men. M te oblije fè nèg yo peye. Poukisa? Bon, m esplike nou byen. Bagay 1000 goud sa, Wendy konn sa l di a, men. Men, m pa kwè se avè m l ap pale. M wè gen anpil nèg ki fache. M ap gade seri de live m wè nèg yo fache. Mesye, nou pa gen dwa fache. Se pwomosyon Wendy ap fè pou mwen, mesye. Kite nèg la fè pwomosyon. Sa vle di, ou wè mwen menm, m domine anpil moun vre. Kite nèg la fè pwomosyon. Paske, depi y ap pale de bagay 1000 goud, depi y ap pale de animatè, tout moun panse se avè m y ap pale. Mesye, bon m esplike nou yon bagay nou pa konprann. M vin nan rapwoche tankou yon ti zanj. Men sa m vle nou fè nou konprann. M se premye animatè ki met biznis nan rap. Lè m di met biznis nan rap, mwen di konsa, ou ka woule yon mizik yon nèg, men depi se pwomosyon fò nèg la peye. Se mwen ki envante bagay sa a. Se Obenson ki vin avè l ki di pè a pa manje balèn nan. Lè m di pè a pa manje balèn nan, se pa tout sa nèg vin ap pran. Non, se pa bagay sa. Mesye, ban m di nou byen. M te asosye nan yon biznis ki te rele Rapwoche. Se pa biznis pa Obenson, se biznis Rony Twedmon avèk Kananri Demon. Nou tande? Gen de nèg ki te toujou vle pot kòb pou rapwoche. Se pa paske yo t ap achte figi nou, se pa paske yo te zanmi nou, se paske nou t ap vann yon bagay, bagay la te vandab. Ronito konn pati, m kite kòb yo pou li, paske se cho Ronito yo ye. Se pa cho pa m, se yon ti bagay yo ban m fè 30 minit pale, Ronito konn ban m a 9 è edmi, m distrè, m fè sa m ap fè a. Lè sa m te yon timoun, m te gen foli pale nan radyo. M potko biznisman. E lè m santi bagay la ka sove lavi m, nou vin kreye Rapwoche Fan Club. Rapwoche Fan Club la se kisa l ye? Se yon espas kote nou mete tout jèn yo, nou fè yo enskri pou yon batch, nou ba yo yon batch dijitalize. Alepòk, Kalanri ban m 1 dola sou chak grenn batch. Yo fè batch la pou 20 dola, m dizay batch la, m netwaye foto a, Kalanri Demon ban m 1 dola. Si gen 10 batch ki fèt pou mwa a, m fè 10 dola. Kòm mwen menm, m pa t gen gwo je, m te bezwen travay, m dakò l. Kounye a m oblije fè pwomosyon pou li, Rapwoche Fan Club take over. Gen de bagay, fò w te nan anbyans lan pou konprann li. Paske mwen menm, m se nèg, wè m sanble a lajan. Lè w wè m, ou wè fò w peye m. Paske sa m ap fè a. Fòk gen lajan. Èske nou konprann sa m vle di nou an? Kounye a la, 1000 goud sa, se fistrasyon yon pakèt rapè. Se fistrasyon yon pakèt nèg lè yo wè m ap chay nèg ki p ap viv bò isi yo, ki t ap viv aletranje alepòk. Nèg yo fistre. M ap bay bagay la san filtè. Hip Creole Mag, m ap bay li. Nèg yo konnen e konsa m ye. Se yon pakèt nèg ki fistre. Miami Boy, ki pa vle peye pwomosyon, yo pa t gen kòb tou. Paske lè nèg la wè w ap woule tèl mizik, w ap woule Project Boys, w ap woule PSB, w ap woule sesi, w ap woule sela, li fache, li di m, o, misye se animatè 1000 goud. Kounye a la, nèg yo vin di animatè 1000 goud la, poukisa? Bon m esplike nou byen. Ayisyen gon pwoblèm. Depi ou di l peye pou yon sèvis, li joure, paske yo toujou bezwen bagay gratis. Èske nou konprann sa m vle di nou an? Kounye a la, sa m poste mesye, m se sèl nèg ki pa poste fake. M pa t gen kliyan Ayiti baz. Se yon emisyon m ap fè, lè m woule mizik mwen, lè vandredi kòb mwen vini baz.